sponsor. Kèt sa, kot nèg yo menm? Lè nèg yo poko arive. Pa plezi pè monchè, nèg yo nan wout ap vin lè konsa, nèg yo nan wout ap vini. Ban nimewo telefòn nan non. Rele nèg yo. Fèk vini w ap pouse kò, al wè chen w vin pran. Oh! Sa k genyen? Dat m ba w lanbren an, sa k pase? Ou poze, guys. Yo, e pou menm a Tiger m vin la wi. Kòm m wè Tiger pa la, m pa t renmen jan l te vwa afè levanjil la menm mesye. Bon e se Karis ki t ap fè a oubyen se Karis ki t ap pouse kò l? Non m pa t renmen l menm, e pou a Tiger m te vin la. Non e se Kòm m wè l pa la. Ok, n ap jwe? Pa jwe, pa jwe m vin twòp mesye n ap jwe. Sentaniz sa brit mesye. Oh! Sentaniz sa nèg awogan anpil wi. Oh, mwen nèg brit wi papa. Sentalis. Gen la mesye, gen la, gen n ap site non m nan la, pase. Oh oh. M pa la n ap site non m, m pa renmen lè nèg ap site non m dèyè non mesye, m pa renmen sa. Bon Biden Sa k pase domino a genlè kòmanse ta jodi a mesye, m pa t la non. Bon Biden ki Biden yo site non m ki ta Yo pase domino a non, bon m parèt replase domino monchè, oh oh. Konnen pral fè respè w. Pase domino, pase domino, domino a pase. N ale, n ale, n ale, n ale. Shit, mwen pa t resi montre m kanpe la, sa jan l ye la. Dya m resi pran mwen anpil nan men wi. Mwen gentan prale m al lakay mwen. Al lakay mwen. Waw kot baby depi maten l leve l sòti epi l kite m nan kabann men anojou m poko janm wè l antre la. Genlè fò m ta ba l yon apèl pou m konn kote l ye wi. Se m pa ka konprann mesye sa menm. Kiyès sa? Wi alo? Alo, bonswa madam. Bonsoir, se ki? An, se dam konsènan de papye a wi. Ou ka fè m jwenn papye a silvouplè? Ah, ok, ok, ok. Pou le moman, wi dosye w lan la wi. Pou le moman, m an vakans kounya, m ap jis rele mari m nan epi l ap aranje tout bagay pou ou. Enben ok madam, mèsi. Dakò. Genlè fò m ta rele mesye an wi pou l aranje bagay sa pou dam nan paske. Yon nèg ki manke. Manke, manke. Depi wè la ou gen kon chen l vin pran ankò. Espò papa. Doub 6. Wè, wè avan frè levanjil la vin la m voye l anlè m li atrap li. Men bon. Mwen genlè panse blòk la pral sou do m la kounya. Wi, w ap pran m. W ap pran m. Pa bezwen kalkile. Pa bezwen kalkile. Bonswa wi. Pa bezwen kalkile. Ou ka fè m ti kado 10 goud la? Kisa w di a? Ou fè m kado 10 goud. Oh oh, nou k fè Nixon zòn pa fè moun nan. Ou wè n ap bay èd. Yo, granmoun nan pa dous non menn. Kijan w fè ye konsa menn? Piti a mande w 10 goud, ou pa ba li l, ou pa menm konn kijan l ye. Depi maten l ka nan lari a, l pa menm manje. Grangou nan vant pa dous non, men. Sa w ap di a la pa gade m frè m, m ba l grangou mwen. Yo, ou pa bon menm non, men. M pa ba l grangou mwen non. Non, men non, bagay la pa bon konsa, men. Piti menm. Mèsi, mèsi wi. Dakò, dakò. Ou mal wi baz. Kòman m mal la? Ou mal wi baz. Kòman m mal la? Kòman m mal la? Se pa moun ki pou jwe domino avè w menm. Mèd mesye! Mèd pou nou. M di w mèd. Eh eh! Oh. Sendy. Oh, Rose. Bon, sa w kanpe ap fè la, piti? Ah, m kanpe la, yon ti van m vin pran, wi. Sa k regle menm? Anyen non, e ou menm, sa w regle menm? Ou konnen nou la, n ap sot, piti. W ap fè li bèl li la? Ki bò sa? Ou di yon ti van w kanpe ap pran. Ou si de sa w ap di a? Wi, yon ti van m kanpe m ap pran la. Jan w kanpe ou di e van w ap pran, ou si de sa w ap di a? M di yon ti van m kanpe m ap pran la, ou konn se manti m ap ba w. Bon, e zanmi m ye, poukisa m ap ba w manti a, Rose? Figi w pa make sa. Ah, bon, se ou genlè pa janm kwè nan mwen toujou. Figi w make poto, cheri a. Ah, figi m pa make poto, Rose. Ah wi. Lage m papa, lage m. Lage m papa. Sa pase mesye? Sa pase? Lage mouche, monchè. Kite misye vini non, kite vini. Kite vini. Kite vini. Kite misye vini. Kite vini. Kite misye vini. Kite misye vini. Lage m frè. Sa pase mesye? Lage m papa. N ap kwaze tande. N ap kwaze. N ap kwaze. Ale tande men, pa koute kòlò tande men. M ap pran misye kanmenm. Ale tande konparè. Ah, ou konnen m pa nan manti Rose. Ou pa ka mwen mete m kanpe la depi maten m ap tann li wi. Limena pran nan poto. E sa m ap swiv. Ah, fò limena pran nan poto tou paske dat m ap deboure pòch ou fòk m pran nan poto. E sa, ebyen byen jwe pitit. Ebyen nèg sa ki ba w poto a e pa ti poto piti. Antouka Rose, pawòl ou t ap ban m nan telefòn nan, ban mwen l kounya la. Wi pitit. Li byen tonbe pitit. Kisa menm? Wi, jan w tande a Sendy byen tonbe. Ou wè nèg sa pitit, ou konn tande pale de bèt yo rele zwa pan yo? Se kay gran nèg moun jwèt bagay sa yo rete? Wi, misye gen yo lakay li pitit. Answit, misye se ti machin li l ap woule, se ti pasòl li, lakay li. Ou wè lè ou antre yon kote, ou konn lè w ap antre kay yon gran nèg, menm krache ou pa ka krache, konsa lakay li ye cheri. Epi tou pisin menm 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 menm. Se Annie di m konsa mouche sa gon lestomak pitit mwen. Hey! Lestomak pou l dòmi. Wi, bagay pou l dòmi pitit. Ah, gwo koze. Antouka, ou gentan wè nèg la? M poko non pitit. Ou konnen randevou an poko kase. Kou randevou a kase pitit mwen, m ap trennen w dèyè m. M ta swete kou randevou a kase pou w rele m. Oh, pa trèt mwen non. Non. M ta swete sa. Wi. Wi, depi randevou a kase pou 1, pou 2 m ap rele w pou nou ale. Enben m ap tann ou kòkòt. Wi, paske nou pa ka rate randevou sa. Oh oh. Hey. Misye fèk vin bò isi a, premye fwa m wè l wi. Genlè misye fèk vin et bò isit la? Oh oh, e ti pasòl. Genlè misye gen nan men l. N ap swiv pou nou wè. Oh. Nèg sa bò isi a, li fèk vin ret bò isi a? Genlè l fèk vin ret bò isit la wi. Antouka n ap swiv pou n wè. E ti pasòl, ti bagay. Sendy. Sendy wi. Men mwen Rose. Oh, m ap pale avè w ou byen lwen pitit. Ah, m pa byen lwen non pitit. De nèg ki ban m mato a m ap panse avè l wi. Wout m pral fè la pou m al dèyè lajan an menm. Ah. Ebyen ok, m pa rete non, m prale, m gen pou m al kot on moun devan an la. N a pale. Antouka mwen menm tou m ap tou deplase wi. Ebyen ok, n a pale pitit. Pa gen pwoblèm non. Pase m pèdi. Pito volonte w fèt nan lavi mwen. Byenke l pa fasil pou lachè detwi. Men o non de Jezi, m ap gen viktwa. Jezi la koulye a, lonje men. Oh, sa pa ti nèg ki te nan djèl avan yè a. Bondye beni w, frè m. Bondye beni m. Ou tèt ou menm nèg yo goumen avè m nan baz la, ou menm ankò? Ou menm ankò? Anben, son ou menm ankò? Ok. Pa gen pwoblèm. Oh, gad jan frè a manke kase tèt mwen mesye. Si m pa kouri l kase tèt mwen wi. Antouka, Bondye se travay ou m ap fè. Tanpri toujou ban m fòs ak kouraj pou m kenbe fèm nan lapawòl. Pito m soufri. Ani! Sa? Ani! Rose! E mwen menm, Ani? Rose, ki pwoblèm? Lè w vin chache nan ti gason sa la, li pa la non, li pa la. Lapolis la. Menm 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 ou toujou anndan kay? M ap mete w bagay pitit, men se sa kòm si se yon prizonye mete m anndan kay la. Sa pral boule lari a la ay. Nèg sa ban m pwoblèm pitit. Sa w di m la? Wi. Ebyen n tou chita la. Ann chita la non. Si l vini ma gentan kouri. Wi. Pa konnen si mesye sa vin la, sa vin fè bri nan tèt moun la pitit. Anmwey! Pitit. Di m non, pale m de mesye a. Oliver? Wi. Pitit. Mesye sa, mwen ak mesye sa n ap byen pase. E vre? Trap li ye. Sa ou menm bouken, sa w fè la? Oh, Lady, sa k pase? Ou konnen sa k pase a? Ha? Sa k gen menm? Antouka, ou mete m nan solèy cho la, e pa dat m ap tann ou la non. E vre? M te gen randevou la, kounye a ou pase ban m kòb la, e pa fòt mwen non. Sa k pase? Kòb sa pou mwen, sa. M te oblije retire nan kòb la m rele w. Sa se pou mwen. Antouka, ban m kòb la m ale. M pa vin pale anpil la. Ha? Toujou ap pale konsa, tè m pa ba ou l. Talè w pa ban mwen. Lè m t ap ba w plimen, m te di talè m pa ba w l. M ap tann dimanch. W ap tann mwen dimanch? Ou pa ka bay menm bon sèvis mwen w ap tann mwen dimanch. Oh! Tande sa manzè di mesye. Fò m achte yon Leomesi m fè kanal manzè. Manzè fè m pa anvi ret la ankò. E li m t ap tann. Ale. Wi pitit. Kijan l rele ankò? Oliver. Hey! Men Annie ap di m Oliver se. De je l fèmen. Damou damou konsa Annie. Franchman, m pa konn kouman m damou nèg sa. M pa konn kouman m fè damou nèg sa. Franchman, on bagay m ap eseye panse kouman m fè damou l, franchman m pa wè poukisa. Tèt chaje. Ah! E Tanislas? Tanislas la. La konsa. Wi, Tanislas la, l sou kote. Jan w tande a pitit. Pa byen nan randevou a. Pitit, m pa, li poko mande m randevou a non, li poko mande m li non. M di w pa bliye. Oh, bliye yo pitit. Paske fò m fè konesans avè Oliver sa. Men a kondisyon piga w trayi m. Non, konnen m pa moun. M swete sa. Non. Ok. M swete piga w trayi m. Si mesye sa gen malè l vin la, nèg yo rele Tanislas sa. Si l gen Ouf! Se. Wi. Oh, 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 oh! A pa gen okenn moun nan bon. Kote jèn fi sa a dwe al la, mesye? Ti fi sa pa janm chita lakay li menm. Kyèt, kyèt. Sa m bezwen la, bon m rele l. Pou m ka konn ki kote l ye. Pa janm chita lakay li menm. telefòn nan menm sone l pa sone. Menm sone l pa sone. Fò m al. Men l sone l pa dekwoche. Li pa dekwoche. M al gade kote m wè l wi. M al gade kote m wè l. Li vin nan la, li vin la vin fè bri la. Lè l ap fè bri konsa pa okipe l. Mwen menm m pa okipe l non. Fè kòmsi w pa tande. L ap fè bri, met de kas nan zòrèy ou pa tande. Pitit si l te vle cheri, depi Oliver gentan nan tèt mwen la, m pa menm wè l. Gen zen. Depi Oliver gentan nan tèt mwen la, m pa menm wè Stanislas, Stanislas. Pitit oh, m ap byen pase a Stanislas la pitit oh. Li nan kay la l move, m pa wè l. Ey, limena sa. M ap chache w nan tout kwen, rele w. Epi tou e lè w te gentan fin vin nan pale anpil. Sa pou te fè menm wi. Ey, antoulèka gade. M pa ka ret anpil la non. Epi mwen ale. Ansanm avè m wi l te ye. Ey, madanm, fèmen bouch ou la wi. Epi tou ou menm devan. Mare tande Rose. Epi lage m non, pou m ale m pa mete ti sa. Sa l ap mete chèche. Woy, bon m ale tande pou mesye a pa tounen vin bout m.